Lopital, yon pakèt nèg ka fè yon pakèt bagay modèn. Sa vle di sa k pase la a, Bondye ban nou yon prèv, se Leta a menm, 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 menm kounye a la ki mete dechoukaj nan peyi a. Sa vle di si popilasyon ayisyèn nan oubyen moun Okap pa louvri je yo, n ap gade tout dezòd nèg yo fè nan zòn katye Mòren. Nèg yo dechouke tout tè. Tout kote k ka plante bannann, patat, mayi, tout zòn otou Madras te gon èpòt ki te gen pou fèt la, ki te siyen depi byen lontan. Èske tè sa la toujou? Nèg yo dechouke! Pa gen moun ki di anyen. Sa vle di dosye lise sa a, m di bravo pou moun zòn nan. E kanmenm jiskaprezan m wè peyi a, si nou vle, si se pa moun yo ki lanmwe tè a dechouke nèt. Pa gen nèg k ap fè je wouj. Si moun yo pa relanmwe tè a dechouke nèt. Si moun zòn nan pa relanmwe tè a t ap dechouke nèt. Pa gen kenn otorite ki ta bay fè anyen. Kijan w konprann komisè Durand ki ale al chita popilasyon an pou l ba avi pa y sou dosye tè sa a? Non, komisè Durand mouton sa a, li konsyen fè li fè erè wi. Komisè Durand konsyen fè erè, li di w bon se vijilansè y ke yo twonpe. Bon, nou oblije pran jan li di la. Men komisè Durand li menm fè erè bagay la mal mache. E sitou, jiridiksyon Kap Ayisyen an, gen sibtiti komisè, gen komisè yo tou, moun plen yo anpil. Sa vle di bagay yo mal mache nan jiridiksyon an. Nan ki kesyon yo plenyen? Sou kesyon jistis, jistisyab yo. Anpil moun plenyen, gen moun yo fè plent pou yo, yo arete yo, gen sibtiti ki lage yo. Kòmsi jiridiksyon Kap Ayisyen an vrèman ap prale de mal an pi. Sa vle di Okap pa gen jistis vrèman. E se yon bagay ki fè nou gade byen eta l ap mal mache. Dwayen tribinal premye enstans lan, lapolis te manke asasine l. N ap pale de kiyès? E bon, m pa raple m de non an non. Maniga? Wi, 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 wi. M kwè mesye te manke asasine l nan mwa fevriye ane pase. Kòmkwa yo te di gen malvèsasyon ki fèt anndan pakè a e anndan tribinal la. Lè n ap gade ankò tou, menm komisè sa k rele Durand, nèg yo bat li. E se yon bagay ki fè m mal jiska prezan. Lapolis bat li. Lapolis bat li. E lapolis pa odesi de lalwa. E lapolis se yon polis sivil, e n ap gade byen chak sa polis yo fè nan vil Okap, men nan menm kesyon pwofesè a, wè kòman nèg yo pyetine kesyon pwofesè a, yon bagay ki tèlman fè mal, klamè piblik reklame l. Sa vle di komisè Durand dirèkteman te gen misyon oubyen pakè a te sipoze aji sou li. M pa konnen kiyès ki t ap antò, mwen m pa pou youn m pa pou lòt. Si se pwofesè ki t antò, lajistis t ap di men sa k rezève pou li. Si se pwofesè a tou ki t antò oubyen polisye a, la dcpj oubyen SDPJ oubyen enspeksyon jeneral, li pa la pou pini yon polisye sou le plan penal. Sou le plan administratif, li kapab pran yon sanksyon kont yon polisye. Men nenpòt polisye ki fè yon enfraksyon, se li, e pa li ki pou libere li non. Paske polisye a pa gen imilite. Men an tèm de yon sèvis l ap bay, se sa lalwa di. Yo, si li fè yon bagay ki pa gen petèt yon krim, oubyen ki pa gen twòp yon gran anvègi, si se yon plent ki depoze kontre li, yo kapab toujou mande sèvis kote l atache a pou li vini. Men sa k pase a se yon bagay ki te pase ozye de tout moun. Sa vle di m wè tribinal la, klamè piblik deja relanmwe deja sou sa k pase a ke li pa bon. M panse pakè Kap Ayisyen an te ka sezi dosye a pou li te bay jistis a moun ki mande jistis. M vle gade se Kelibasyen jodi a ki pase tèt an jij. Sa fè nou mal. E sa mesye! Nou ka viktim. Pa bliye m di nou ka viktim. Ki pase tèt an jij ki pran ni polisye oubyen ni pwofesè ki mete yo chita ansanm. E sa se yon wont pou lajistis ayisyèn. Jodi a lè Kelly Blessy te senatè, li pa te saj. Paske lè Kelly te senatè moun pa konn wè se Kelly. Se zanmi ale ki konn wè l. Lè yon nèg senatè, Lè li te senatè, lè li te senatè, m te konn tande yo di Kelly se yon nèg ki soti nan lelit. Men m te toujou konn tande yo di Kelly Blessy se yon nèg, se yon nèg ki soti nan lelit. Se jodi a m tande yo di Kelly Blessy soti nan mas pandan li pa senatè a. Lè yon nèg senatè oubyen depite, ou konn sa ou wòl ou, fò ou pase nan òganizasyon yo. Paske ou menm, lè ou reprezante pèp la, e pa sa w vle a pou ki pase. Se sa opinyon sosyete a vle a, se li ki pou pase. Si sosyete a gen yon bagay k ap pase anndan l, si w rete anlè nan machin blende, nan machin frize ou p ap konnen l. Ni majistra yo tou. Yon majistra pa la pou chita anndan meri. Ou la ou pou mache nan òganizasyon, nan reyinyon. Enben Kelly Blessy pa t janm jwe wòl sa lè li te senatè. Kelly Blessy te plis rete anlè. Jodi a li pa senatè ankò. Jodi a li jij de pè, li la pou fè konsilyasyon, li komisè di gouvèneman, li dwayen. Sa di si w gen pwoblèm ak madanm ou, ou ka rele Kelly pou li fè, m pa konnen, m pa konnen si w konprann. Sa di jodi a Kelly se yon saj. Alò, wè lè nèg pa gen pouvwa kòman sa parèt lèd. Lè nèg pa gen pouvwa, li gwo nèg. Lè nèg pa gen pouvwa. Ou panse se paske li pa gen pouvwa ki fè li fè sa? Natirèlman, depi kilè li konn fè sa deja? Ò, si nèg sa yo te konn bagay sèye yo t ap fè peyi a pa t ap rive la non. Se nèg sa yo ki la reprezantan nou. Nou vote yo nan demokrasi patisipatif pou yo reprezante nou, pou fè de bon lwa pou nou. Nèg yo kite yo kraze palman nan man yo. Nèg yo kite peyi a rive nan nivo sa a. Epi si jodi a nèg yo ap pran pòz moralis. Sa vle di nou wè se yon sosyete ki tèlman gen moun ki ipokrit, ki tèlman gen moun ki trèt. Si se pa nou k pran man nou, Sa ke nou gen yon grenn mouvman nou konnen ki se revolisyon kòmandan Sentranj, 85èm divizyon pou sove Ayiti oprè de labim. Nou gen Asosyasyon Revolisyonè Dayiti, ARDH, nou gen MOCRA. Enben travay ke nou fè anndan yo, se moutre moun yo dwa yo. Se pale ak moun yo, konsyantize moun yo pou gen yon revolisyon fèt anndan peyi a. Depi pa gen yon revolisyon fèt anndan peyi a pou kraze sistèm sa a, eleksyon gen pou fèt. Wa yo pale de referandòm. Di m nan ki atik lwa peyi a pale de referandòm. E nan tout sosyete, pou pale de referandòm, fè gen yon atik ki pale de referandòm, paske se yon desizyon dirèkteman pèp la pran. Men pa gen kenn kote nan konstitisyon peyi Dayiti ki di pèp la sipoze pran yon desizyon e petèt pa pwòp tèt li menm pou chanje yon lwa. Non. Alò, kòman, e kòmandan Sentranj, nou pa prale twò lwen nan referandòm nan, ann tounen sou kesyon tè katye Mori an. Komisè a bay yon delè de 8 jou pou ke moun ki kraze baraj la ta vin rekonstwi l pou ke popilasyon, pou fe popilasyon ta bese nèt. Men kòman w konprann sa? Bon! Natirèlman, li oblije di sa li di a. Paske se sa k fè yo di, li menm li pa la pou tèt li, se sosyete a li reprezante. E se sa k mete peyi Dayiti la, si chak sa k te fèt, sosyete a leve kanpe, m panse ke gen anpil bagay ki pa t ap fèt. Delè de 8 jou li bay la, n ap gade pou n wè si 8 jou a respekte, petèt kanmenm menm l ap bon pou komisè Durand. Men si 8 jou a pa respekte, m panse ke la komisè Durand ap kòmanse konprann kèk bagay ki pa mache twò byen. Paske si w otorite, fò w pa pale pou pale. E si gon moun ki fè yon enfraksyon, yon bagay ki pini pa lalwa, m panse non sèlman l ap prepare l, e non sèlman tou, mesye sa a sipoze pase devan tribinal pou jije daprè sa lalwa di. E m ta swete ke pandan 8 jou li di a, li ta repare. M pa ta swete non, se moun yo k pran lari ankò, pran lari pou di pou te a bare. 8 jou, li mande pou yo rekonstwi lise a, e baraj la, epi li tou mete manda pou arete. Wi, se sa m di w menm. Si yonn nan yo pa fèt, kòman w ap wè? Enben, si yonn nan yo pa fèt, nou di sa deja. Komisè Durand se yon nonm moun ki, oubyen jiridiksyon Kap Ayisyen an moutre nou, li pa gen moun k ap dirije l. Si sa pa rive fèt, komisè Durand ap parèt pi fèb toujou. Kòm li gentan parèt fèb deja. Si yonn nan sa yo pa respekte, komisè Durand pa bezwen ret anndan pakè ankò. Li pa gen tan yo revoke l, ke li deja revoke. Imajine w, polisye bat ou, ou voye, lajistis voye manda ba polisye yo, polisye yo pa vini nan jijman. Men gon kesyon pwofesè la pa gen moun ka rele polisye nan tribinal. Ò men gon kesyon tè la ankò, pou ta va di pou yo vin repare tè sa, yo pa vin repare l ankò pou ki ok. Enben sèl malere la lajistis ou kapab fè abi. Èske se sèl malere nèg yo ap fè abi? Si tout sa yo pase nan vil la mesye, youn nan yo pa gon sanksyon. Sa vle di se mwen menm kounye a la m di tout moun sa, lè nou gen pwoblèm pa ale tribinal ankò. Si tè a lan 8 jou. Kote pou y ale? Ou fè jistis a tèt ou mèt. Lè w di m ki bò pou y ale. Moun sa k ale ki kraze tè a, se otorite a mwen fè sa wi. Men si komisè ki la pou bay jistis, li bay 8 jou, swa BNC pa repare l, oubyen avoka pa repare l, yo pa arete l, èske w kwè ke komisè Durand gen plas li la ankò? Malgre tout sa k fin pase, ou mèt reponn mwen. Yon nan nou ki la reponn mwen kounye a la. Kounye a di m, kiyès moun k ap gen lavwa lan vil la ankò? Non, an nou di yon bagay kounye a la mesye. Fè nou wè lavi an nou tout an je mesye. Sa vle di, pou le byen jiridiksyon an, m panse ke fòk komisè Durand met aksyon piblik an mouvman. Fòk gon bagay ki fèt. Omwen, malgre nèg yo kesyon dechouke a, yon tè ki te la pou mache, la lan zòn Petitans. Se pa vre? Èske nou pa tande yo di se nèg ki nan leta ki te vann li? Èske nou tout pa tande sa? Sa vle di kesyon dechoukaj. Ki nèg ki la? Bon, lè sa te gen plizyè non ki te site. Te gen yon ansyen delege ki te la, an palan de Pierrot de Gaulle, se te non li ki te site. M kwè tou, gen anpil lòt moun ki petèt ki nan leta a, se te non moun sa ki te site. Nan kesyon tè Petitans la, kote ki ta dwe pou mache, pou ki ta fèt oubyen yon gare woutyè. Sa vle di, nou te gade tou kesyon gaz ki te moute, nou otorite yo k ap site lan yo. Sa vle di Okap la pa yon kote ki twò fasil. Okap la se yon kote mèt m di w nèg ki nan leta aktyèlman la. Si w nan leta aktyèlman la fò w trè pridan paske nèg Okap vrèman kòwonpi. M gen yon mesaj pou tout nèg ki nan leta. M pa ka di leta pa gen bon moun ladan l. M pa ka di. Men kanmenm, majorite nèg ki anndan se malvèsasyon y ap fè. Epi KPT a tou mesaj m ap voye ba KPT a. M ta renmen mande si yo saj demisyone, pa tann se chalbari, pa tann se kon Ariel pou yo fè yo, paske 1 referandòm lan pa ka fèt, 2 eleksyon pa ka fèt nan peyi a. Sa vle di, wè si nou fè 2 zan ak moun sa yo la, n ap fè 2 zan, eleksyon pa ka rezoud dosye gang nan. Ou pa kwè y ka reyalize eleksyon nan peyi a? Non, yo pa ka rezoud eleksyon nan peyi a. Paske pou rezoud eleksyon nan peyi a, fòk gon klima de pè. Fòk ke yo ta va garanti libète de la parole, libète d'expression e libète de vòt tou. Eske nou kwè nan moman la a, menm si nèg yo ta di yo tiye tout bandi, nan mwen de 6 mwa wap kapab di ou fè eleksyon? Tout komisarya kraze, tout moun ki kite zòn pa yo. Eske tout moun ki pèdi kat, petèt yon kat idantifikasyon nasyonal, men yo rele kat elektoral, sa ke yo vote, eske nap ka gentan retwouve tout moun sa yo pou nou fè resansman pou yo tout kapab jwenn kote pou yo vote? Non! Sa yo se show off! Sa vle di si nèg yo fè bagay, Resi yo di, si yo ka, yo pa ka, menm kesyon bandi a nèg yo pa ka stope. Paske wè nèg yo pa envèsti nan lapolis. Nèg yo ale yon kesyon mèsenè. E mèsenè pa janm vini kote pou mete lapè. Nèg yo oblije ap fè malvèsasyon, y ap fè konpayi amerikèn fè kòb. Epi kounye a y ap mete plis twoub nan peyi a. Se sa k fè m di popilasyon an leve kanpe pou nou di KPT a demisyone, pou gen yon prezidan kou premye minis ki pran rèn peyi a jisteman pou nou wè si ka gon lapè nan peyi a. Se sèl sa mwen menm m swete e sa k dwe fèt. E sa nou menm n ap tann tou. Paske nou menm se Ayisyen nou ye, se la n ap viv. Mèsi.